Byenvini sou chanèl Promo Plus lan, nou kontan rantre lakay ou pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a nou ap pale de smart plug oubyen smart priz, outlet duplex, outlet nan lang ke nou konnen an nou, nou konnen an kreyòl se priz. Nou ap pale de smart priz pou smart home, pou home konekte. Ebyen smart priz lan kisa l fè, nou ap enstale l pou ou kijan w kapab enstale l, men videyo sa nou ap enstale l sou iPhone, kèlkeswa se sou iPhone w ap enstale l sou Apple HomeKit, li pa diferan si w ap enstale l sou Android, se menm bagay la, si w ap enstale l pou Alexa, se menm bagay la. Ok, men apre sa nou ap moutre w yon lòt videyo pou nou moutre w kijan w kapab enstale l sou lòt yo. E pou Google, pou enstale l sou Android, se Google Home w ap genyen. Pou enstale li sou, pou Alexa, se Alexa app, li pa diferan, n ap fè yon lòt videyo pou nou moutre w. Smart plug lan, se ou toujou ka kontwole tout bagay lakay ou ansanm avèk vwa w. Si televizyon w pa smart, gon lòt videyo m ap fè pou nou, pou nou pale de Amazon Fire Stick TV, n ap moutre w kijan pou pwograme l tou. Oubyen Apple TV, si televizyon w pa smart, si televizyon w pa smart, ou kapab itilize priz lan. Mwen menm mwen gon televizyon ke li pa mache, se yon Samsung li ye, nou mete Apple TV sou li, menm si w di l ouvri, li pa ouvri, m oblije ap mete yon smart priz sou li pou m kapab konekte l. Yo pa vann chè, sa se yon pak 4 ke m te achte, m te achte kenpòt 8, m kite youn pou nou fè videyo e n ap reset li pou nou ka moutre w kijan w kapab enstale l sou Android ou. Ebyen, smart priz lan, se menm jan avèk entèriptè switch ke mwen te montre nou. Ebyen, lè ke ou enstale smart priz lan, ou kapab toujou kontwole tout bagay lakay ou. Li kapab pran jiska 1800 watt. Ou ka konekte yon refrijeratè sou li, ou ka konekte yon air kondisyone sou li, nou pral gade, nan menm jan nan smart home, lè m ap di air kondisyone lakay mwen ouvri, nou kapab wè, se yon smart priz ke mwen itilize pou l kapab mache. N ap montre w tout sa ke nou konekte sou smart priz lan. Epi, n ap fè enstalasyon an. Ebyen, smart priz lan, li kapab enstale sou HomeKit si w gen iPhone, epi Hey Google si w gen Android, Alexa tou, se Alexa. Ebyen, nou ap gade kijan smart priz lan prezante, men apre pou nou kapab kontwole li. Sa pa vle di ke smart priz lan, li mache ansanm avèk Wi-Fi, paske se Wi-Fi an k ap pèmèt ou kontwole l avèk vwa w, epi ou kapab mete yon schedule kilè pou l ouvri, kilè pou l fèmen, tout sa yo. Ebyen, si nou ap gade smart priz lan, kijan li prezante, kisa ki smart priz lan? Smart priz lan se youn nan aparèy ki nan smart home ki enstale pi fasil, paske ou pa bezwen fè al fè enstalasyon, se just plug and play, menm jan avèk switch an, entèriptè m te montre nou pou nou al konekte an, ki yon ti se pou retire premye entèriptè ou te gen an sa, sou premye priz ou te gen an, w ap toujou kite l. Li gen yon bouton la, fizikman ou ka ouvri l, fèmen ni, ou kapab gade l, men kòman, men sa ki smart priz lan, se sa ki smart priz lan, n ap montre w kijan ke ou menm ou kapab enstale l. Men avan nou rive nan enstalasyon an, nou pral montre ou yon lòt bagay kòman li ye. Jan nou ap gade la, mwen gen menm 3 smart priz nan ofis mwen. Ok, an nou rive avan pou nou wè anba ofis lan. Men n ap fè yon videyo pou nou montre w anba ofis lan kijan sa ou ka peze bouton nan, peze nimewo 3 pou l ka rive pi wo pou n kapab wè. La ofis lan k ap monte, sa pou nou kapab wè. Anba ofis la, egzak. N ap fè yon lòt videyo, sa se jan ke mwen menm mwen ranje anba ofis lan pou nou kapab konekte tout plug nou gen la yo. Nou wè otè ofis lan rive, tout plug ke nou genyen yo. Nou ap pale de ofis la, de desk la yon lòt fwa. Sa se limyè ki anba desk la, se pa videyo sa ke nou ap pale. Nou ap pale de yon smart plug. Sa, egzakteman pou pa gen twòp fil ki mete nan ofis ou, ou ranje tout bagay konsa. Ebyen, nou ka gade, sa, nou gen yon smart priz, se smart priz sa ki konekte pou air kondisyone a. Nou gen smart priz sa ki konekte pou air kondisyone a. Smart priz sa, se pou l konekte sou tout akseswa sa yo. Nou gen yon priz la, yon outlet, nou ka gade la, li pran. USB-C, li pran plug, ou ka ploge ladan, ou pa bezwen konekte anpil chajè. Si w gen yon aparèy w ap chaje, ou just konekte li nan sa, ou pa bezwen pran. La nou kapab gade nou gen yon smart priz la. Epi n ap montre w kòman li mache. Ok. Nou kapab peze one. Ok. Ok, pou dezyèm smart priz nou gen la, ebyen smart priz sa li menm nou gen la li menm, nou ka gade nou wè smart priz la. Se li menm ki ale pou atache tout akseswa ke nou menm nou gen pou nou konekte, tankou light sa ki konekte la. Se li menm ki konekte ladan. N ap montre w li pou w konekte tout akseswa nou pral itilize pou ofis lan. Nou konekte smart priz la. Ok. Nou ap pale de ofis la yon lòt fwa. Tout sa. Ok, kounya la, nou pral montre w kijan tout sa mache apre pwogramasyon. Ok, nou pral pare, nou pral pase nan enstalasyon smart priz lan. Nou kapab gade nou gon kòd la, kòd sa se li menm ki pèmèt nou kapab aktive l kèlkeswa swa Apple oubyen Android ke ou menm ou gen. Ebyen, jan ke m konn montre nou, sa se telefòn ou, ou ap ouvri Home App. Lè w ap ouvri Home App, ebyen ou klike la sou bouton plis lan, li di w aktive new aparèy, ou aktive new aparèy. Ebyen sa se sa nou gen an, nou ap mete kòd lan sou li, ase fasil, gade nou mete l, la li gentan wè l, li di son outlet li ye. Ebyen outlet la kisa nou fè, nou ploge l, li di w make sure ke li gen kouran, epi w fè add, ebyen li ap konekte pou l konekte ansanm avè outlet lan. Li ap mache, keseswa sou iPhone, Android, se toujou menm bagay la, li pa difisil. Ok, li ap mache pou setup la, nou ka gade li gon limyè k ap limen sou li. Ok, kounya outlet lan li fin lokalize, li di m nan ki chanm ke mwen vle mete l. Si m vle mete l nan back room, living room, for example, an ta di nou ap mete l sou balkoni. Bon, nou di n ap mete l sou balkoni. An nou pran balkoni. Li di ba l, pou nou ba l on non, pou nou bay outlet la on non. An di balkoni. An di balkoni accessories. Ok, nou klike sou li, li ap mache. Li di èske w ap itilize l pou yon light, pou yon fan, oubyen w ap itilize l tankou yon outlet. An nou di n ap itilize l tankou yon outlet. Egzakteman, li gentan monte. Kounya sou kisa nou te mete l sou balkoni, n ap desann pou nou wè kote nou te lokalize li. Nan balkoni nou kapab wè outlet lan li off. Kounya si n klike sou li, nou tande l fon bri, li on. Li off. Si n ta pran, pa egzanp, n ta di sa se yon televizyon, yon radyo oubyen yon air kondisyone. But, si n ta di sa, tankou yon light, ok. M ta klike sou light lan. Nou wè light lan limen. Light lan etenn. Light lan limen. Light lan etenn. Konsa tou, gen anpil fonksyon ke ou kapab ajoute ladan, ou ka mete l kòm aksesori. Ou ka ouvri status lan, èske ou vle mete l nan home summary, li gen anpil detay ke ou menm ou ka mete l, ou ka pwograme l, epi ou ka ouvri app Volcony lan, pliske konpani an. Oh, nou pa gen app lan download sou telefòn sa. Ok, egzakteman pou nou montre w kijan li menm li enstale. Nou wè li ase fasil, fasil pou li enstale. Ok, kounya si nou ap gade tout chanm yo nèt, pou outlet tout chanm yo. La nou gen living room lan, sa nou rele salon an. Nou ka gade sèl air kondisyone a, air kondisyone a ki gen outlet ladan. Rezon ki fè m pa mete pou TV an, nou kapab wè mwen gen Apple TV. Mwen gen Apple TV ki konpatib avèk televizyon ke m ap sèvi an, ki son a televizyon Sony. M ka di Siri limen limyè an, fèmen limyè an, m ka di Siri limen televizyon an, fèmen televizyon an, li mache avèk TV an. Rezon ki fè m pa bezwen outlet, m pa bezwen priz pou living room lan, pou salon an. An nou gade nan sal, nan chanm a kouche a. Chanm a kouche a nou gen air kondisyone a ki gen outlet ladan, m ka ouvri li. M p ap ouvri li la pou nou ka wè. M ap ouvri sa nan office studio kote m ye a. Nou kapab gade nou gon lòt outlet pou TV an. Pou TV an, nou gon lòt outlet pou TV an. Rezon sa paske li make TV, paske TV sa se yon Samsung TV li ye, li pa mache avèk Siri. Li TV sa ouvri, m ka fèmen TV an. Nou ka gade kitchen nan ankò, sa se kizin li ye, kizin nan li pa gen outlet. Kizin nan pa bezwen outlet, tout sa yo sèlman se limyè oubyen tout sa m gen. La, nou ka gade office mwen. Office lan menm jan m te montre nou la nan desk lan. Si m vle fèmen limyè sa, m fèmen li. Si m ka gade air kondisyone a, ann klike sou li. Nou tande air kondisyone a pase. Si m fèmen l, nou tande air kondisyone a off. Si m gade switch sa, sa se switch an, sa se studio accessory, se sa ke m te di nou gen la ki konekte limyè sa ladan. Si m di studio accessory, si m fèmen studio accessory a, nou ap wè light sa, li fèmen. Si m limen l ankò, light sa, li limen paske li pa limen otomatik, nou oblije gen yon remote control pou nou limen li. Nou kap tande bri a, li mache. Si m ta fèmen desk lan, la, si m ta fèmen desk lan la, si nou gade la, sa se pou desk lan egzak, m ka fèmen li la. Men si m fèmen nan priz desk accessory an, nou ap wè li ap fèmen tout bagay nèt. Menm si m pase air kondisyone a, m pase air kondisyone a, li ka toujou pase, men tout bagay, si m gen laptop, computer sou desk lan, si m peze bouton sa, n ap wè desk lan li pa monte desann. Si m monte l ankò, ou tande l fè yon bri, la limyè a limen. Mèsi tout moun ki te swiv videyo a, nou pale de outlet. Next video nou gen, nou pral pale de limyè konekte. Mèsi tout moun ki te swiv videyo a, rete konekte avè nou pou yon lòt videyo.